Vanessa marye avèk Michael Benjamin. Sonje pati sa, madanm, mesye. Mikaben nan se yon biznis. Automatically. Se li menm ki anrejistre. Mikaben gen 2 moun ki mèt li. Ti Lion avèk atis la. Se yo 2 a. Ti Lion ap manage atis la pou Mikaben. Vwala. Ok. Pou biznis yo gen a 2 a. Vanessa marye Pa bliye, pa bliye non, pa bliye non mesye, se te presizyon. Fò nou di Ti Lion se gran frè Michael Benjamin. Se li se manager. Vanessa marye avèk l'artiste Marco Benjamin Junior ki te marye deja, ki gen yon timoun. Li vin marye avèk Vanessa, li gen 2 timoun e malerezman se nan men Vanessa li pral mouri. Nou sonje selebrasyon lavi ki te genyen an. Aprè selebrasyon lavi sa, yo ta prale avèk sann lan an Ayiti. Urn lan ale an Ayiti pou al fè yon fineray nan legliz Sen Pyè Petyonvil. W ap gade fanmi Vanessa a, li pa t prezan. Gen moun ki te poze kesyon, men e dram lan, li te si tèlman fò, pèsonn pa t vle ale odela. Selon yon sous Randevou a pale avè l, Laplanta, Didi Le Paradis, depi apre Mikaben, Michael Benjamin ale. Ou wè kaye gran dosye a fò m mete l yon kote m fèmen l jodi a, m fon fèmen l. Pwal genyen yon malèz antre Vanessa e Ti Lion ki se gran frè Mika e anplis manadjè li pandan yon peryòd de pandan plis pase 20 tan. Malèz lan pral kòmanse, se aprè Michael Benjamin mouri, vin genyen yon sitiyasyon ki pral pwodui pou kesyon de eritaj. Eritaj lan, se biznis ki rele Mikaben ke nou te di w o depa, ki 50 50 antre Michael Benjamin e Ti Lion. Ki se frè l. Ki se frè l, manadjè alafwa. Lè misye mouri, streaming misye pwal vin pwan ekstansyon, chanèl YouTube li pwal vin pwan ekstansyon, anpil lajan ap depoze. Genyen yon moman ki rive, malèz la pwal vin eklate. 1, Nan premye kòb ki te ranmase a pou antèman an, si n te wè Ti Lyon te chita nan antèman an, nou wè misye t ap kriye anpil, se pa pou frè a vre. Se te chita, gade l gade, kòb sa ap ranmase l pa gon goud ladan l. Li t ap kriye pou frè a tou. E. Ah, pou frè, e pou frè l t ap kriye, pou frè l t ap kriye. T ap kriye pou frè. Ebyen, misye te gen 2 pèn. Frè a, kòb la. M pito di sa. Ebyen, sa ki vin pase, lè misye wè gade tout sa k ap òganize la, li p ap jwenn yon goud ladan l, sa deranje misye. Malèz la kòmanse la. Dezyèm bagay ki pral eklate bagay la, lè kòb la, rapò kòb la bay, kòb ki te separe online la, misye se yon gwo jwè li ye tou. Lè l tande kòb ale nan fondasyon, otomatikman w di fondasyon sa se kòb de fonksyònman li ye. Fanmi lan pa jwenn yon goud, pa gen pwoblèm. Mentenan, misye vin mande, misye pral vin mete dwa pa l la sur la table. Sonje jan n te kòmanse, n te di w ke antite Mikaben nan se pou 2 moun. Atis la avèk frè l ki se manadjè l, 50 50. Sonje sa. Pa gen pwoblèm, Vanessa mèt pran kòb sa, se te pou Michael Benjamin, men Mikaben lan se 50 50 paske selon Ti Lion, li se yon eritye tou. Gon ti rektifikasyon pou fè Venus, lajan yo t ap ranmase a, se pa t pou lajan, se pa t lajan antèman. Se te lajan pou te ale e pou kolèj timoun. Li diferan. Rapò a bay, rapò a bay, e yo montre kòb ki pral nan kolèj, gen yon kòb ki pral nan fondasyon. Se kòb fondasyon ki bay pwoblèm. Ok. Kòb fondasyon an pi gwo ke tout rès kòb w ap pale la. Se li pwoblèm lan. Ok. Kounye a la, misye pral rive yon moman, yo pral vin antre nan kesyon de ki moun ki gen dwa de eritaj Mikaben nan. Ti Lion pral monte tab la pou di ke li gen menm dwa avèk tout moun kòm manadjè ki bay prè de 20 tan nan karyè li, nan vi li, anndan sistèm lan, e biznis lan 50-50. Sa pral vin eklate antre Vanessa e fanmiy lan. Men lè m ap di fanmiy lan, ann mete Ti Lion devan. Genyen yon eleman enpòtan ki te kapab tranche tout bagay n ap di la pou evite konfli sa a. Se te telefòn Mikaben. Telefòn Mikaben disparèt, se pa an Frans non. Yo voye telefòn nan bay fanmiy lan. Pou yon rezon, pou yon lòt, telefòn nan disparèt. Nou pa konn poukisa l disparèt. Gen yon dezyèm fè ki pral pwodui. Se la ki pral mete tout moun dozado, yo pral antre nan kesyon de lajistis. Nan kòb ki ap depoze sou akawont, genyen yon montan ke m pa bezwen bay la ki disparèt sou akawont lan, ki se Ti Lyon ki retire l. Ti Lyon pa ka jistifye l. E se lè sa a, misye pral pase tèt li kòm bizismenn anndan Mikaben lan ki gen dwa 50-50 lan. E sa pral deranje madan Mikaben, madan Mikaèl Benjamen, pou nou pa konfonn avèk Mikaben, li pwal retire tout dwa Ti Lyon te genyen sou akawont sa, paske nan nivo Ti Lyon ta prale a, Ti Lyon ta pral an fòs, li gade si l kite Ti Lyon ap fonksyone la toujou, demen maten l ka pa jwenn yon goud la. Ebyen se la konfli a pral eklate, chak moun rete nan wòl yo, chak moun ap goumen, Ti Lyon bezwen 50 pousan, Vanessa pa deside bay 50, men li deside bay yon pousantaj kanmenm. E pa l bezwen 50 pousan non. Li gen 50 pousan. Ti Lyon di ke li pap pran ti pousantaj sa, se 50 pousan pou yo bay. Nan minit n ap pale la, tou lè 2 pati yo pran avoka. E dosye a gen pou li ale lajistis. E se lajistis ki pwal tranche. Men la sèl choz medam mesye, Ti Lyon gen yon papye nan men l. Men, gen yon lòt sous nou pale avè l. Sous la di n ke antre Ti Lyon e Michael Benjamin te kòmanse genyen yon pwosesis pou misye kapab sòti anndan mouvman Mikaben nan. E selon sous la ankò, e se yonn nan koz telefòn Mikaben nan disparèt jiska minit n ap pale la, pèsonn pa konnen ki moun ki gen telefòn sa. Men sof ke telefòn nan te soti a Pari jan nou te di l la. Kijan rès fanmiy lan wè dosye sa? Pou le moman, papa pa di anyen, manman pa di anyen. Men, Ti Lyon, se rezon sa, ou wè l te desann an Ayiti, li al, li rele. Venus, fon ti kanpe la, tou piti. Men, m sonje gon epòk, à une certaine époque, Ti Lyon, li te kite Mikaben, li te al travay nan Digicel. Ki lè l te tounen nan Mikaben? La m fon ti jan pèdi. E sa w di la se yon gwo enfòmasyon w bay la. Misye te fon ti kite vre. Misye te kontan, li te fon rale bak. Men lè l te ale a, sur le papier li te toujou chèf. E se sa k fè ke nan peryòd Vanessa rankontre avèk Michael Benjamin, yo te gentan retounen, misye pa t nan djòb la ankò. Non sèlman sa tou, e gen yon lòt tantativ ki ta pral fèt, kote ke misye ta pral manage ni Oli avèk misye, paske Oli avèk Oli avèk Mikaben te pral fè yon bagay ansanm. Ou sonje yon epòk yo te pral fè yon bagay ansanm? Yo te gentan kòmanse. Yo te gentan kòmanse. Non, yo te kòmanse l. Yo te kòmanse l epi Olivier Duret te pa konnen pete koke epi Olivier te kite Mika tou nan wout tou. Pou pousantaj. Menm Oli ou wè ki pran pòz mèt mò la jodi a, li te kite Mikaben pou pousantaj tou. Pousantaj. Eben mesye, nan minit n ap pale la, se vrèman difisil. E anplis tou, Venus gon lòt pwen petèt nou ka pa remake sa. Gade byen sou rezo sosyo yo, li pa Vanessa Fanfan Benjamin ankò, li rete Benjamin. Al verifye pou nou. Li te janm Benjamin? Ebyen mesye, ebyen mesye, nan minit n ap pale la. Li retire non Benjamin. Nan minit n ap pale la, se gwo divizyon, dosye a chak moun nan avoka, genyen de moun nan fanmi yo ki ap eseye mete antant pou yo kapab fè Ti Lyon konprann larezon e li pa ka genyen eritaj, tout eritaj la pou li, li fè yo redwi pousantaj li a paske misye genyen 3 timoun, jiska prezan chak pati yo rete nan bò pa yo. De lotre kote, nan dimanch ki sot pase la, ou wè fanmi lan yo menm, fanmi madanm lan, yo te ale nan legliz la, aprè sa yo te ale nan yon restoran, yo fè yon ti bagay, e pou yo te kapab komemore jou a kanmenm. Men pi gwo pwoblèm ki genyen la, èske nou sonje te sipoze genyen yon albòm Legacy Mika pou ki te sòti? Nou sonje sa? M pa kwè moun yo sonje bagay sa. Èske n sonje ke gen yon albòm ki ta pral sòti? Ebyen albòm sa li bloke, se pou konfli sa. Se kijan yo pral fè tout jesyon sa yo. Men Venus, Plizyè kontra, banm fin enfòme, banm fin enfòme nou. Plizyè kontra ki ta sipoze genyen Mikaben te genyen, konfli sa bloke tout. Nan minit nap pale la, pèsonn pa gen dwa manyen lajan yo ankò la. Aprè Vanessa te chanje tout bagay pou Ti Lion pa retire kòb jan ta prale a. Ti Lion ta pral ak fòs, Ti Lion te gentan retire yon bèl kòb. Ebyen, ke se ti gason an, pi gran an, ke se 2 timoun yo, yo ap soufri pou konpòtman Ti Lion avèk Vanessa pandan ke yo te kapab jwenn yon antant alamyab. Aprè tout, nan nivo Mikaben te mouri a, se pa sa aprè 1 an nou ta sipoze ap jwenn pou lajan pou fanmiy lan divize pou kesyon de pousantaj konbyen kòb map genyen, konbyen kòb wap genyen mesye, vwala la sitiyasyon ki koz gwo divizyon nan fanmiy lan ki pèmèt ke ou wè dimanch lan Vanessa pat ka prezan, Vanessa te fè afèl apa e Ti Lion te fè afè apa, afèl apa an Ayiti, ou wè kèl te kontan, se li ki te chèf, se li ki tap koupe, se li ki tap rache, li pat genyen. E kòman yo rele e grann dam lan ki toujou nan do Vanessa a? E se dam, yon grann dam e ki toujou, se li ki coach Vanessa. Caroline. Wè, se li ki coach Vanessa. E la, dam sa pat la pou te anmède Ti Lion an Ayiti. Wè Ti Lion t alèz, wè l ap fè afè l byen, wè l pale de fanmi lan, se sèlman Gaby li pale de li. Li pa menm mansyone moun sa yo. Ki te vrèman malere nan yon sitiyasyon konsa. E se sa a ki ta pral kòmanse pouse nou al mennen ankèt la. Mesye, se sa sitiyasyon an ye. Èske jodi apre 1 an, se nan divizyon sa n ta ye? Atlanta? Bon, ale, ale non, Titi, ale non.